byenveni nan chanèl la ankò. Jodi an nou pral fè sòs pwason. Mwen te deja prepare sitwon avèk vinèg, sèl, pèsi e piman pou mwen mete dlo kote m ap lave pwason an. So, sa ke m ap fè kounye a, nou wè kijan ke m ap grate pwason an pou w kapab, pou isit yo deja kòmanse grate pwason an pou ou. Men, se ou menm ki pou fin byen grate pwason. So, tout kwen kote nou wè ke m ap grate yo, bò tout zèl pwason an, tout anba vant pwason an, yo genyen kal ladan yo. So, si ke ou pa byen grate pwason konsa, menm zèl pwason an, to be surprised, gen kal ladan. E si ou pa pran tan ou pou byen grate pwason an, ou kapab arive kwit kal pwason. So, mwen pran san mwen pou mwen montre nou kijan ke m ap grate pwason an, jan w wè ke m ap fè a tout tèt pwason an, m ap grate li, m ap retire anba vant lan ki tou pre ke a. M pa sonje kijan moun Ayiti rele li, but yo toujou, moun lakay mwen, lè ke m te timoun, lè mwen wè y ap netwaye pwason, yo toujou retire anba vant pwason an. So, se sa m ap fè. So, ann swiv avèk mwen. Mwen deja netwaye, mwen ap kontinye grate pwason an, mwen retire kal yo. E tout tan m ap grate l, mwen kind of vide dlo sou li. So, pou m kapab fè si ke mwen retire tout kal yo nan tèt pwason an avèk tout kote ki gen kal yo. So, believe me, mwen p ap egzajere. Tout kote ke nou wè mwen grate yo, yo gen kal. So, si ke ou pa grate pwason an, tout kote sa yo, w ap arive kwit kal nan pwason an. E kounye a sa ke m ap fè, m ap netwaye anndan vant pwason an. Ok, fòk ou pran san w pou retire tout ti bagay yo, tout ti san yo ki anndan vant pwason an. N ap wè lè ke mwen fini, pwason poko menm ap nan dlo asid lan, l ap gentan anndan, l ap gentan tou bèl, l ap gentan prèske yon pwason ki te deja nan dlo sèl, nan asid. Epi nan anndan tèt lan, kote nou wè m ap fè la, w ap kinda lift it up, w ap kinda leve on tissue, m panse li ye, epi w ap retire li. So, make sure ke ou retire li anndan pwason an. Epi w ap retire, je pwason yo toujou gen on glè sou yo. Si ou ko vle, please retire l. Mwen menm, mwen pa montre kote mwen te retire l nan sa, but I do, mwen retire yo jete. So, se sa ke m ap fè. So, pou mwen kontinye, m pa vle kontinye pale anpil ankò. Ann swiv avèk mwen jan ke n ap grate pwason an. Dakò? Ann nou kontinye. E m ap pwofite pran tan sa a pou mwen di nou mèsi dèske nou chwazi sipòte mwen nan chanèl lan. Mwen renmen nou anpil e m ap tou pwofite mande nou pa bliye pou nou abòne, pou nou like, pou nou comment e pou nou peze ti klòch la chak lè mwen mete yon videyo pou nou kapab jwenn li. Ok, so mèsi, mèsi. pwofite di nou ke rezon mwen ajoute piman avèk pèsi nan asid pwason an pou m netwaye l. Mwen te deja montre nou kote mwen ajoute pèsi nan vyann. Li pa nesesè pou ajoute piman si se vyann w ap netwaye. Men pwason tèlman santi di, si ke ou pa byen netwaye l oubyen si ke ou pa byen pran san w pou netwaye pwason an pou fè si ke lè ke w ap kwit pwason an pou w pa manje yon pwason ki santi di, ou p ap kapab enjoy pwason an. E piman an li ede sant santi di an mwens nan pwason an. Li ede tankou pwason an byen clean. So, si ke nou wè mwen ajoute piman nan asid pwason kote m ap netwaye l la, se pou rezon sa a. Dakò? Mwen just te bezwen fè sa klè pou nou. E konnya, kòm nou kapab wè, mwen fin grate pwason an, pwason an te deja pran sitwon. So konnya sa ke m ap fè, m ap pase po sitwon yo ki te deja nan asid la anndan pwason an. Just pou m kapab netwaye li pi byen and pou sizanka te gen kèk ti san oubyen kenenpòt salte a ki te rete anndan vant pwason oubyen nan tèt pwason an, ou vle fè si ke ou byen sizonnen pwason so pou kapab enjoy pwason. Ou pa ka, paske pwason se yon bagay ki pran tan pou netwaye, ou pa ka fin pèdi tout tan sa nan ap netwaye pwason epi lè pou manje ou pa ka manje l. Dakò? So, se sa ke m ap fè. E lè ke mwen fin fè sa, m ap kite li chita pou like 20 a 30 minit. Men, an reyalite, pwason sa te rete pou like inèdtan, paske mwen t ap fè lòt bagay. But, ou kapab kite l just like 15, 20 a 30 minit. Ok? Ok, kounya mwen ap prepare asid pou mwen mete pou m ka tranpe pwason an. So, mwen te deja mete pis piman ayisyen ke mwen fè. Mwen mete yon ji sitwon, mwen mete complete seasoning, mwen mete paprika, mwen mete poud lay, mwen mete pwav, mwen mete cayenne pepper, e mwen mete Old Bay. Old Bay, Old Bay, like, li vrèman fèt, li fèt pou pwason, pou kribich, like, for seafood. Epi mwen mete yon grenn Maggi. So, se avèk epis sa ke mwen mele an, se avèk seasoning sa ke mwen pral tranpe pwason an. E mwen koupe yon bout piman pou mwen kapab mete l ladan. Piman se chwa pa w, but kiyès ki vle fè pwason pou lage piman? Ou konprann? Men, ou kapab toujou kontwole piman pou si w gen timoun k ap manje nan manje a, so just pa egzajere nan piman. So, kounye a sa ke m ap fè, m ap rense pwason an. Mwen byen peze pwason an, so just paske nou wè mwen fèk rense l, mwen mete l nan bòl epis lan, sa pa vle di ke li gen dlo, paske mwen fè si ke mwen retire tout dlo mwen te rense l yo ladan l. E pwason an byen lave, pwason an byen sizonnen, e pwason an, epis sa ke m ap ba li an, se oulala. So, sa se pwason an ki fin lave, ki fin sizonnen. E mwen gen pou m fè yon diri a pwa, se sa mwen t ap fè. Mwen p ap mete diri a pwa nan chanèl sa, m ap montre nou nan yon lòt videyo. So, pou m fè sòs pwason an, m ap bezwen tomat, m ap bezwen the peppers that I always use. So, kounye a sa ke m ap fè, m ap fri tomat la anvan ke mwen mete pwason an ladan. So, lè ke mwen fin fri tomat la, mwen fè si ke tomat la kraze e mwen pral mete pwason an nan chodyè an. Ok, kounye a mwen mete pwason an nan chodyè an, sa ke mwen fè, mwen pran tomat yo, mwen te deja fri an, epi mwen mete yo sou tèt pwason an, e mwen lage ti rès asid ki te tranpe pwason an, pou m kapab toufe pwason an avèk li. Se yon sòs pwason toufe m ap fè. Ok, so, kounye a pwason an te deja toufe pou like 15 minit. Kounye a m ap ajoute green pepper, yellow pepper and red pepper sou li. Piman wouj, piman vè epi e pwavwon jòn. E kounye a sa ke m ap fè, mwen just ap eseye pran sòs pwason an pou m kapab mete li, wouze anlè pwason avèk li. So pou tout pwason an kapab gen menm gou, paske mwen p ap vire pwason an. So nan moman sa, mwen deja mete dlo nan pwason an e mwen te deja mete bè, paske li just pa show up kote m te mete l lan. Mwen pa mete magi ankò paske grenn magi an te deja ase. E mwen te mete dlo bouyi pou mwen te mete nan sòs pwason an. So dlo mwen te mete nan pwason an, se dlo bouyi l te ye kounye a. Sòs pwason an byen gou, li santi bon. So m ap just tcheke l epi apre sa ke mwen pral fè, mwen pral ajoute zonyon sou li. So ann kontinye gade, dakò? Sòs pwason an bon. Mwen di nou mèsi dèske nou te la avèk mwen nan kizin lakay nou e m ap pwofite di nou pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou like e pa bliye pou nou comment. Thank you, à la prochaine.